sa k ap fèt la pa gen lwa pou li. Dekrè 2005 lan, li te pèmèt ke ou fè kat idantifikasyon nasyonal, CIN nan, ki te genyen 17 chif ladan l. Jodi a, lwa ke gouvènman an depoze nan Sena a, ebyen l poko vote. Donk yo pa t ka refè kat yo, paske yo pa gen kad legal. Nou wè ke yo vin a yon kat inik, alò ke se CIN ke nou genyen. Donk tout sa k ap fèt la kòm kat, yo ilegal, pa gen lwa pou yo. Donk sistèm lan, kontra a, li pa bon. E kat y ap fè l la, se pa sou dekrè 2005 lan, paske dekrè 2005 lan pèmèt yo fè kat idantifikasyon nasyonal avèk yon nonb de chif. Nou wè ke chif ki te la avan yo, yo te idantifye chak sitwayen avèk depatman, komin, dat de nesans. Alò ke nou wè chif ki la yo, se de chif ke yo chwazi de fason, nou ka di, o gre a gre. De chif ki pa chita sou anyen. Nou wè ke sistèm k ap fèt la, li pa baze sou okenn konsètasyon avèk pati politik, alò ke, an jeneral, li konsène eleksyon. Pou tout sa nou wè yo, premye bagay la, vyolasyon de la lwa de pasasyon mache. Nou wè ke gen anpil moun ki siyen kontra a. Gen premye minis Lafontant, minis jistis, minis finans, direktè ONI, moun sa yo ki siyen kontra a, ebyen ki mete l an aplikasyon, ebyen tout moun sa yo vyole lwa sou pasasyon mache a, paske, ebyen, tout moun sa yo, yo te dwe tann siyati Kou dè kont anvan ke yo debloke kòb.